Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir à nos téléspectateurs et bonsoir à ces charmantes personnes qui sont dans la salle avec nous aujourd'hui. Nous avons ce soir une émission très spéciale en l'honneur de Haïti Bel Nanm. Je suppose que vous avez déjà entendu parler de Haïti Bel Nanm. Si nou poko tande pale de li, ebyen, nou pral aprann anpil bagay aswè a. Haïti Bel Nanm se yon kokennchenn spektak ki pral fèt le 15 out. Se yon spektak ki pou bay tout Ayisyen enèji, pou n fè nou sonje kiyès nou ye kòm yon pèp ekstraòdinè. Donc, vous ne pouvez pas rater un événement pareil. Et justement, ce soir, vous allez faire connaissance avec les participants à ce spectacle, les artistes. M di nou se yon seri de gwo atis, de gwo pèsonalite atistik ki met tèt yo ansanm pou spektak sa. Nou menm ki lakay nou p ap ka aplodi, men moun ki la yo, applaudissez très fort Madame Carole Demesmin. Bonsoir, bonsoir Elisabeth, et merci, c'est un grand merci au public qui vraiment vient de m'applaudir et en même temps au studio qui m'a reçu aujourd'hui. Alors on te dit merci et on demande à une autre grande dame du théâtre de nous rejoindre, Madame Florence Jean-Louis Dupuis, qui elle aussi se passe de présentation. Bonsoir Elisabeth, bonsoir au public. C'est un plaisir d'être avec vous aujourd'hui pour parler de ce spectacle que vous ne devez pas rater. Donc, à tout de suite. Nous avons osé être libres. Osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Mesdames et messieurs, je vous rappelle que nous avons un format très spécial ce soir à What's Up Caribbean en l'honneur de Haïti Bel Nanm. E nou gon seri de moun solid sou podyòm lan avèk nou la, ke nou te wè talè a, la grande dame Carole Demesmin, qui est l'initiatrice de ce mouvement. Et nous avons Madame Florence Jean-Louis Dupuis, rentrée spécialement pour ce spectacle. Et puis nou genyen Quincy Auguste comme la star des médias et notre Tafa, cet artiste que vous aimez tellement. Donk, se deja solid aswè a, nou pral gen lòt moun ankò ke nou pral akeyi e nou pral eseye konprann kisa ki Ayiti Bèl Nanm, paske trè souvan, gen de moun ki apwoche m, yo di, m wè w nan yon bagay, men kisa sa vle di Ayiti Bèl Nanm lan? Poukisa cho sa? Sa l ye? Anpil moun poko fin konprann kisa ki Ayiti Bèl Nanm. Alors, à tout seigneur, tout honneur, Carole, de quoi s'agit-il? Pourquoi ce spectacle? Enben, gon moman ki rive nan listwa nou, nan pwoblèm nou, nan touman nou, kote gon revèy ki pou fèt. E lè nou kòmanse avèk lide Ayiti Bèl Nanm, se te yon chwa pa anpil moun, te gen anpil lòt non ki te depoze sou yon platfòm, e nan tout non yo, tout moun te damou mo sa a, Ayiti Bèl Nanm. Paske nan mo an sèlman, ou genyen kisa w ye kòm moun, premyèman. Dezyèmman, ki istwa ou nan listwa glòb lan, mondyalman, tout bèl bagay ke gran paran nou fè. Donk, li vin bay tout yon enpòtans nan mo an pou nou te kenbe mo sa a, Ayiti Bèl Nanm. Donk, ide a, se pou ke gon revèy de nos consciences en tant que Haïtiens nan moman difisil sa yo ke n ap viv, que ce soit en Haïti ou alors ici. Donk, gen de moun k ap pèsekite anpil Ayisyen pa bò isit, ki pa vle wè yo, ke nan peyi pa nou, pwòp Ayisyen ap pèsekite pwòp Ayisyen parèy yo. Donk, spektak sa a vin tonbe nan yon moman ki ekstrèmman enpòtan. Kote enspirasyon sa a sòti? Li derape depi, nou ta di, 4 an. 4 an de sela, mwen te gen yon pitit mwen ki te mouri. E anvan l te mouri, li te kòmanse yon pwojè ki rele Bèl Ayiti, paske li t ap viv Bèljik. Donk, mo bèl lan, se Bèl Ayiti ki soti apati de Bèljik e Ayiti. Kisa pwojè sa a te ye? Se te fè des artistes. tradisyonèl peyi Dayiti, vwayaje, vin aprann d'autres jeunes tanbou, vaksin, kònè, e flit zo. Tout bagay ke nou menm, se depi nou leve piti, nou tradisyon nou aprann li, nou pa gen gwo konsèvatwa, nou pa gen yon seri gwo bagay ki pou montre nou jwe enstriman sa yo. E li menm, li te vle pataje tout pouvwa sa a ke Ayiti genyen dès qu'il s'agit de tradition, dès qu'il s'agit de musique, de rythme, e valè rit yo nan peyi Dayiti, paske nou se sèl kote nan Karayib lan ki gen plis de 150 e kèk rit lè w pral konte yo pa kategori. Wè. E tout bagay sa yo te nan li menm e se konsa li te vle fè travay sa a. Donk lè l mouri, m te vle kenbe ide an vivan e nou te kenbe mo an, Bèl Ayiti. Donk konpayi an, nou monte yon konpayi ki rele Bèl Ayiti. Men lè konpayi an monte, konpayi an se te de twa zanmi ki vrèman ki te monte li avèk mwen. E n ap di, ki bi nou, kisa nou vle fè avèk konpayi an? Mwen di, bon, moun ki te kòmanse l lan se tradisyon, se bagay tradisyonèl ki te enterese li. E mwen panse gen anpil bagay toujou o pwen de vi tradisyonèl, lè nou te gen Bob Georges, Laurie Giraud-Beauvoir, nou te gen Yeni, epi nou te gen Yves Blot, nou, on ti gwoup k ap reflechi. Nou di, enben, si pou nou pran tradisyon, pouki nou pa pran patrimwàn nou yo k ap drive nan fatra? Pou nou vin fè yo de bagay ke pitit nou nan peyi etranje kapab vwayaje, al konprann listwa granparan yo, pou yo pa wont di yo se Ayisyen. Donk, li vin konsa e nou vin di, enben, nou ka fè yon spektak kote lajan spektak sa a, nou montre men kisa dyaspora a li menm, avèk pitit peyi Dayiti, patisipe nan konstriksyon patrimwàn yo, nan pwoteje patrimwàn yo. Bagay lan kòmanse konsa. De la, nou di bon, kounye an se pa yon jwèt, paske nou nan yon posiblite, nan yon kafou pou nou prezante kilti ayisyèn nan nan yon lòt dimansyon. Prezante kilti ayisyèn nan nan tout filozofi l, kisa l ye, kisa nou ye kòm pèp, ki kote filozofi ayisyen an, paske nou te yon pakèt Afriken mele ak tout lòt pèp yo te jwenn sou wout, ki pral vin sou ti bout zile an, epi se moun sa yo ki pral deklare ke yo vle yon pèp. Yo vle yon pèp, yo vle bay tèt yo yon idantite, yo vle fè tèt yo vin Ayisyen, e sa pral mande fondatè yo travay sou premye pèp ki t ap viv sou tè an deja pou ke chwa sa a vin fèt. E se la koneksyon an pral fèt, e nou di, enben, la nou pa ka jwe, nou pa ka prezante ti pyès teyat. N ap fè apèl a tout pwofesyonèl. E se la, m te travay avèk Florence an 2004. Mwen di, m pa wè lòt moun non, m pral fè apèl. Epi m te travay avèk li tou resamman avèk Yòl. Mwen di, Florence, men kisa ke n ap travay depi 4 an e nou pa vle prezante yon pyès teyat oubyen de twa dans fòlklorik, men nou vle prezante filozofi nanm pèp ayisyen an nan listwa peyi. E se konsa. Ke Florence vin antre nan jwèt la. Alò, tu as tout dit, men m ap mande Florence, ki efè sa te fè w lò ke Carole te kontakte w pou spektak sa, e kijan ou menm ou wè l? Bon, premye bagay ki te atire m nan pwojè Carole lan, se ke se te yon pwojè kolektif. Carole se yon moun ke m gen anpil admirasyon pou li, paske se te idòl jenès mwen. Ok, lè m te jèn fi, m te nan filo, m te nan reto, m te konn ap gade Carole jwe. M pa t janm panse yon jou m ta pral travay e kolabore a Carole e dirije Carole. Sa, e pa ti fyè m pa fyè de sa. Men, m panse sa ki te konvenk mwen pou m adere a pwojè sa, se te lide de fè on spektak ki gen pwofondè e ki an menm tan aksesib a on laj piblik. E lè moun yo ap mande sa Ayiti Bèl Nanm ye, tou senpleman se on show li ye, se on mizikal li ye, ki gen alafwa tèks, dans e chan ladan l. Se premye repons ke m santi ki preyokipe piblik lan. Kisa l ye? Èske se chantez? Èske se dans? Non, li se on spektak total. Se sa yo rele nan teyat modèn lan, on spektak total ki itilize, e menm ki itilize videyo ladan l. Paske spektak lan, dekò spektak lan, se on bann videyo ki kreye pa Maxence Denis, yonn nan meyè videyas ayisyen, e ki an entèraksyon avèk jeu aktè yo. Gen de kote ke nan mizansèn mwen, m fè aktè a parèt e nan videyo a e sou sèn nan. Donk, a yon moman done, yo pa konn, piblik lan p ap konnen si aktè a se nan videyo a li ye ou si l sou sèn nan. E se de, nan teyat modèn lan, entwodiksyon videyo a vin bay metè an sèn nan on latitid, on kreyativite dekilpe pa tout sa nou ka fè. E m ap soulinye karaktè modèn spektak sa. Menm mizik tradisyonèl yo, mizik tradisyonèl yo genyen ki trete tèlkèl e genyen ki trete de manyè trè modèn. Nou gen on moun ki travay sou bann sonò spektak lan, ki se Jaël Auguste, ki se on kreyatè de jeni. E sa se premye mizisyen ke m ap site ladan l, paske li fè bann sonò ki te nan tèt mwen an, Jaël reyisi pwodui l pou l ban m on anbyans kote li anbake m, mwen menm ki metè an sèn spektak lan, lè m ap koute bann Jaël lan, m gentan anbake nan inivè lan. Men on lòt bagay ke m te tyen a di tou nan sans bèl nanm nan, e poukisa m adere, e poukisa l enspire m, se ke n ap fè on spektak ki se esans Ayiti ki ladan l. Se nanm. Se nanm li. E esans lan bèl. Esans lan bèl. Se sa sa vle di Ayiti bèl nanm. E on lòt bagay ke m te tyen ajoute tou, m asepte fè spektak sa, e m panse tout atis ki aksepte, ke se swa atis ki la, atis ki pa la, ke se Mouchi, ke se Tafa, ke se Elizabeth, kèlkeswa moun ki asepte patisipe nan spektak sa, yo asepte rann on jibile a Carole. Se jibile Carole Demesmin, spektak sa, se sa nou ofri l. Se sa nou ofri, paske lè on moun travay, li kite tras li, li vle kite on eritaj, li rive nan laj pou l te chita, epi l ap banbile sou repitasyon l, e pou wè moun nan ap pran risk, moun nan envesti l, moun nan vle lege toujou, li merite on jibile. Pa lè l mouri. Li merite l la. E chak Ayisyen k ap koute m la, m ap tann nou nan spektak lan pou n vin rann omaj sa a Carole. Se pa jwè foutbòl sèlman yo merite l. Men antre Carole e jwè foutbòl, pa gen konparezon, pa gen konparezon paske se de domèn diferan, men se otan de valè pou peyi a ki pèmèt nou leve figi n dwat. Quincy, Yes. Kòm pèsonaj medyatik ke w ye, m tande ke ou se youn nan moun ki vrèman ap bay spektak sa yon gwo sipò. Wi. Eksplike m poukisa ou menm, kijan w resanti l? Lè Carole te rele nou, se yon zanmi m Tanisha Ade ki la, epi li te di ke l bezwen pale avèk nou de. Men an janvye, mwen wè Carole poste yon bagay sou Facebook, epi je regardais, kòm mwen menm a Tanisha nou toujou ap pale, m di, oh Tani, tu as vu quelque chose que Carole a mis sur Facebook? Li di m wi. Epi answit, un mois après, Carole nous appelle. Epi li di nou bon, li vle ke nou abò, vwala, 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 kòm li konnen ke nou nan medya, et cetera. Donk, pou mwen, non sèlman se yon onè, Elizabeth, paske lè li rele nou, m poko konnen kisa pwojè a te ye. Men lè m gade, m tande tout non sa yo, epi mwen di, waw, c'est une belle expérience depuis nou rankontre, mwen menm avèk Tanisha, nou travay anpil de notre côté, nan domèn pa nou, nan medya, pou nou kapab fè moun yo konnen kijan pou yo achte tikè yo. Mwen ta renmen vrèman nou tout k ap gade emisyon sa a, pou nou fè Carole onè lan, 1. Dezyèmman, answit se Ayiti. Paske Ayiti Bèl Nanm, li reprezante nou menm, sa ke nou ye, sa nou te pèdi, sa nou bliye, tout mepri ke n ap pran atravè mond lan, kote ke nou pase, tout move atik ke y ap ekri sou nou, tout vye bagay ke y ap montre, paske yo pa montre bote nou, yo pa montre sa nou ye. E nou menm nou responsab pou nou byen reprezante peyi a, nou se des ambassadeurs d'Haïti. E atravè espektak sa a, chak fwa m tande Carole ki pale, mwen tande Florence ki pale, epi m ap reyalize de tanzantan ke sa se le spectacle d'Haïti, ki gen tout moun sa yo ladan l, tout jenerasyon yo. Silvouplè, achte tikè yo. Aktyèlman gen yon bèl pwomosyon. Nou ka ale sou sit lan ki trè fasil, archcenter.gov, ou ka ale sou haitibelnanmofficial.com, tout sa yo w ap jwenn mwayen pou achte tikè yo. Sa ke m ka di nou, pri tikè yo pa egzajere. Tout moun ap kapab achte sa w vle, selon kote w chita. W ap chwazi pou achte tikè a. E show sa a, se pa Carole pou nou wè, e pou nou wè Ayiti. Epi la beauté de ce show, se la melanj, de melanj jenerasyon yo, Elizabeth. Ou menm, ou nan show an, men notre petite Tafa, Tafa ka pitit mwen, hein? Yes, se sa k ap fèt la. Se plizyè jenerasyon. Paske Tafa gen menm laj avèk pitit fi m. Men moun ki yon ti jan pi gran pase nou tout la, se li ki parèt pi jèn. Pi jèn. Donk, m ap tann show a fini paske Carole se yon bagay ekstraòdinè. Donk, ankò yon fwa, pran tikè yo, pran tikè yo. Paske nou prèske rive 15 out. Alò, kounye a, nou pral janbe avèk Tafa. Tafa qui a tellement de talent. Nou konn sa, mesdames et messieurs. Tafa, ou pral di nou kijan ke ou vin tonbe nan spektak sa e kisa l reprezante pou ou. Deja bonsoir, e alo Elizabeth, se yon plezi pou m pale avèk ou. Se toujou yon plezi pou m rewè Quincy, nou toujou fè ti pale tanzantan. Bon, pou Florence avèk Carole, m pa panse m bezwen di anyen. Carole se Carole mwen, se manman m, matant mwen, paske mwen jwenn anpil sipò de manyè vrèman pèsonèl. Ya, avèk Carole e Florence. Florence se yon metèz an sèn ke m tèlman apresye pou pasyans li, pou metodoloji l, paske mwen estime ke Florence se youn nan metè an sèn ki genyen de, ki aplike diferan metòd selon kilès ki devan l, e sa se yon kapasite ki vrèman inik e ki merite anpil apresyasyon pou li. Sa se sa mwen menm ke mwen apresye. Alò, m vle fè yon ti djòlè kanmenm. M kòmanse teyat avèk manman m. Nou wè jan sik la fèt. Wi! Li te tou piti lekòl la li, epi manman m chwazi l pami tout moun pou l jwe nan yon pyès selèb, yon pyès teyat ke l gen ki te trè selèb. Epòk pa mwen, si w pa t nan yon fanmi ki te fè teyat, menm jan ak Elizabeth, yo pa t ap kite w fè teyat. Donk, papa m se sèlman Mona Guérin l t ap pèmèt ke m al repete avè l. Epi Mona entwodui m nan yon inivè pwofesyonèl touswit. Lè m t ap travay a Mona, m travay a Paulette Poujol Oriol, Denise Pétrus, Piya Wagner. Donk, m antre nan monn pwofesyonèl lan a 15 an, brp. Epi vi m chanje atoujamè. Sa se yon bèl bagay. Donk, m trè émue de sa. Wi. Alò, trè onore. Èske ou wè ke jèn ayisyen yo, isi an Ayiti, paske ou konn tou lè de, nan moman an, èske yo gon fyète ke yo se ayisyen, paske. Wi, m panse sa trè klè. Èske yo gen? It's very obvious paske, sitou nan dènye moman yo, malgre tout sa k ap pase, e sa se yon moman ke mwen menm, mwen viv avèk anpil jwa, fyète, se paske mwen rann mwen kont ke gon sòt de revèy ki ap fèt, ki fè ke tout moun ki ayisyen, ki gen mwens 11 de ayisyanite a lakay yo, vrèman kòmanse devlope yon enterè patikilye pa rapò avèk peyi a. Se, n ap viv yon moman kote ke, kontrèman avèk sa yo konn ap rakonte m, lè moun ap di, mwen menm lè m vin isit, mwen te pè di ke m se ayisyen, paske y ap boule m lekòl, y ap sesi, y ap rele m ti ayisyen latriye. N ap viv yon moman kote sa, l ap chanje bò, kote an reyalite kounye a, jèn timoun ki ayisyen, se tout yon fyète pou di m gen youn nan paran m ki ayisyen, menm si yo pa ta pale kreyòl ditou. N ap viv yon moman kote jèn yo enterese a aprann pale de mo kreyòl e kote yo pa santi okenn wont, yo pa gen okenn retni pou yo fè erè paske yo konnen, m prèske menm di it's trending to be Haitian right now and m tèlman renmen sa. Yeah, paske m renmen sa, m kontan e m panse nou te bezwen sa. Li trè enpòtan pou ke jisteman jenerasyon pa w la, paske bon jenerasyon yo konnen nou, yo konnen ke ok pa gen pa vini, y ap vini, men pou jèn jenerasyon ayisyèn ki pa fòme fòseman nan teyat lè yo rive isit, mwen pale avèk dè jèn la, yo pa janm al nan pyès teyat nan vi yo, paske la culture est différente. La culture est différente, men m panse gen de chanjman ki fèt nan peyi nou tou ki fè sa. Pa egzanp, mwen menm, mwen se yon moun ki chanceuse paske d'un kote mwen gen anpil enterè pou teyat epi d'un autre kote mwen jwenn anpil ankadreman nan sans sa ki fè ke mwen jwenn de opòtinite sou wout mwen pou mwen ale nan sal teyat, travay avèk de moun ki fè teyat elatriye, men se pa yon chans ke tout moun ki te pase, ki fè menm pakou a avèk mwen te jwenn. E mwen menm pa egzanp, gen de bagay lè y ap rakonte Ayiti ke m pa t nesesèman gentan jwenn, m pa t gentan al nan Rex Teyat, kòmsi se pa de eksperyans ke m te viv paske tou senpleman yo pa t egziste lè mwen menm mwen vin gen posiblite pou mwen soti nan lari pou kont mwen. E se sa k fè mwen tèlman kontan lè kounye a m wè gen yon revèy paske moun yo kòmanse tounen nan rasin yo, moun yo kòmanse mete avèk fyète de rad ayisyen, pale ayisyen, elatriye. Pou mwen menm, transmisyon par l'art, se youn nan pi bèl fason ke transmisyon, ke travay de memwa ka fèt, lè gen de enfrastrikti ki pa disponib ankò. Pa gen twòp fason ki rete ki disponib pou yon moun ki nan laj mwen, ki pi piti pase m aprann de bagay sou peyi a, sinon pa art, sitou ke nou pa gen twòp mize ki mete aksan sou sa, e menm si nou gen mize yo, nou pa nesesèman gen aksè avèk yo, gon aksesibilite ki pa genyen. Donk, transmisyon par l'art se youn nan fòm de transmisyon ki gen plis pouvwa ki egziste, e m panse se youn nan fason pou jèn sa yo, yo vin dekouvri de bagay ke yo pa nesesèman konnen. Super, elle a très bien parlé. Alors, mesdames et messieurs, à tout de suite. Ayiti bèl nanm, se istwa pa w, se istwa pa m, se istwa pa nou. Ayiti bèl nanm, le spectacle à voir, sous la houlette des productions Belle Haïti et Carole Demesmin, qui allie musique, danse et théâtre. 15 août 2026, 7 heures du soir, au ZIF Ballet Opera House, au Adrienne Arsht Center, tous les projecteurs s'allumeront, et sur vous, et sur nous tous, pour revoir et redonner vie à notre histoire. Ayiti Bèl Nanm, un spectacle conçu par Florence Jean-Louis Dupuis, Linda François-Ouba et Paula Péan. Avec des talents immenses, Jimmy Jean-Louis, Yol Desroses, Elisabeth Guérin, Béatrice Kébreau, Erol Josué, Tafa, Riva, Cathy Lefuertes, Farah Juste, Daniel Thermidor et plein d'autres encore. Billets disponibles sur le site de Adrienne Arsht Center et sur haitibelnanmofficial.com. Ayiti Bèl Nanm, un show unique pour faire chanter, danser et raconter notre mémoire. Ayiti Bèl Nanm, se ansyen jenerasyon atis yo k ap rankontre avèk nouvo jenerasyon atis yo. Kouman nou ye tout moun? Carole Demesmin avèk tout pwodiksyon li ap tann nou tout pou nou vin asiste yon gwo kokennchenn show ki ap fèt 15 out 2026. Ki kote l ap fèt? L ap fèt nan Adrienne Arts Center nan Opera House lan. E kwè m si w vle, n ap tann nou tout. E genyen kesyon sponsor, nou toujou ouvè pou sponsor, de moun ki vle donate pou sipòte atis yo. Nou mande tout pwofesyonèl pa ezite rele nou sou nimewo sa a ke nou wè k ap pase sou ekran an. Epi nou di nou a plis! A trè vit! Ayiti bèl nanm, yon kokennchenn spektak pou tout Ayisyen. Gade, menm ti kè pou nou pran l sot Nouyòk, Kanada pou nou vin wè cho sa, ce sera le 15 août à Adrienne Arts Center. Nou pa ka rate mouvman sa k ap kòmanse. J'ai bien dit mouvman sa k ap kòmanse avec ce show-là, une idée de Carole Demesmin et les textes sont de Florence Jean-Louis Dupuis et Paula Péan. C'est ça. Et voilà. Maurice Leroy. Alors, nous avons maintenant, oui, sans oublier, nous avons maintenant une autre dame des médias, quelqu'un qui travaille toujours pour aider la communauté haïtienne, Tanisha Adé. On est contente de t'avoir avec nous ce soir sur ce panel. C'est tout un honneur pour moi d'être avec vous, spécialement avec des dames avec un prestige franchement élogieux comme le vôtre. Donc, c'est tout un plaisir pour moi de travailler avec vous. Super. Alors, comment toi tu as ressenti ce spectacle ? J'ai ressenti beaucoup de choses. C'était un amalgame de choses. D'émotions. D'émotions. Un, parce que c'est Haïti. Et avoir sur scène une pléiade d'artistes ke lè w wè yo, ou resanti ke nanm ou ap travèse des moments ou époques. Pa egzanp, Farah Juste, Daniel Thermidor. Donk, ou grandi avèk moun sa yo, Erol Josué, Riva, epi Jimmy Jean-Louis. Donk, lè ou mete yon pléiade d'artistes tankou ou menm, ke nou toujou rankontre sou Woy les Voilà. Donk, m di, kèt, sa se reviv mon enfance déjà. Donk, tout bagay sa yo vin fè ke on pakèt emosyon monte m. Epi kounye an pou yo di m pou m travay avèk moun sa yo, la kounye an, m di, oh my goodness, sa, mentnan, se tankou rèv mwen vin yon reyalite. Oh, merci beaucoup. Et l'admiration est mutuelle. Merci. Alors, tu as cité beaucoup d'artistes qui vont participer à ce spectacle, men gon seri de lòt atis ke nou pa site non yo. Mwen ta renmen, wi, li site Erol, ke nou di ki lòt atis k ap la. M ap rebay li nan lòd, m pran Tafa ki bò kote m, ki ap jwe yon pèsonaj ekstwòdinè nan spektak lan. N ap jwenn Tafa ke nou konnen an, e n ap jwenn yon Tafa ke nou pa konnen tou. Wow! E ki ap eblouyi nou. Apre sa, mwen pran Riva, ki li menm tou, ki se yon pèsonalite ekstrawòdinè. N ap retwouve Riva ke nou konnen an, e n ap retwouve yon Riva ke nou pa konnen tou nan spektak lan. M pran Erol Josué, ki se yon bèt de sèn, ki se yon moun ki gen yon prezans senik ekstrawòdinè, ki se yon aktè, ki dansè, tout li, lè Erol sou sèn, li anvayi sèn nan. Apre sa, m pran Wood Hyppolite, ke petèt nou konnen mwens, ki jwe avè m deja, men ki jwe an Ayiti, ki se yon moun ki vin du classique. Wood est un acteur émérite et un chanteur hors pair. Apre, nou gen yon moun ki chita bò kote m, Elisabeth Guérin, ke mwen jwe avè l deja e ke nou gon yon lon cheminman ansanm e se yon bonè, yon plezi pou mwen pou m mete talan Elisabeth an evidans paske m panse ke nou rete twòp sou prezantatris tele a, nou pa konn tout kapasite Elisabeth kòm atis, kòm aktris. Elisabeth benyen, grandi, batize nan yon bouyon teyat. E de moun kankou Elisabeth, se de moun ki ka jwe tout bagay. Apre, nou gen Cathy Lefrertes, ki se yon jèn premyè e ki jwe avè m deja nan de spektak e ki fèk fini etid li an teyat nan McGill. E nou konn se McGill ki bay laplipa de gran aktè kanadyen yo. E Kathile ki gen wòl prensipal lan e ki pote spektak lan sou do l e ki gon gwo defi, se ke tout etwal briyant sa yo pa nwaye l. E repetisyon deja montre ke Kathile ap briye toutotan ke etwal ki deja ap briye yo. Apre sa, nou gen Béatrice Kebreau, ki s on chantez. Béatrice, la personne qu'est Béatrice, et Béatrice l'artiste, l'âme, les tripes qu'elle a comme chanteuse, se de moun diferan. Lè Béatrice monte sou sèn, Béatrice gon limyè ki frape sou li, talan l fè ke ou wè s on lòt moun ke w ap dekouvri, e Béatrice s on chantez ki ka chante nenpòt ki repètwa. Farah Juste, mezanmi, m t ap bliye Farah, m t ap bliye Farah a Daniel, ki se de pèsonaj kle nan spektak lan, e ki, jisteman, pa pwa yo genyen, prezans yo, eksperyans yo, yo ranpli egzakteman wòl ke nou te presanti yo a. Epi anfen, Carole, ki ap jwe tou nan spektak lan, e ke nou te sere sipriz sa, eksklizivite sa pou Elisabeth, Carole k ap jwe nan spektak lan. E donk, m pa bezwen di n ki plato aktè ke nou genyen. E nou gen twa lòt sipriz, de lòt sipriz ke nou sere pou nou. Moun ki vin nan spektak yo a wè. Paske yo gen pou yo sezi tou, paske nou gen de lòt sipriz. Sa m pa bliye di, se ke Yòl Derose tou bay kontribisyon l nan spektak sa. Pa bliye m di n se yon spektak entèraktif e se yon spektak trè modèn. Donk, Yòl, li menm tou pote kontribisyon l a spektak sa a. E gon bagay ki enpòtan pou nou gade nan yon spektak, se ke non sèlman nou arive fè yon spektak kote gen plizyè atis, anpil lide, men an menm tan, c'est la communauté de la Floride. Se yon spektak ki pral mete kominote Florid lan an evidans pou montre men moun ki reprezante pèp ayisyen an nan Florid lan. Alors, mesdames et messieurs, comme nous avons quelques personnalités intéressantes qui nous ont fait l'honneur de leur présence ce soir dans notre salle, nou pral pèmèt yo poze kèlke kesyon. Bonsoir, se Philippe René, jounalis, e m ap salye tout moun ki sou panèl la. E premyè kesyon m nan se, ki dire spektak la? 1 è 25 minit egzakteman. Cela veut dire que moun yo pa ka an reta. Non. Yo pa ka an reta. N ap kòmanse, n ap envite pou 7 è, n ap kòmanse a 7 è 30 presiz. Alò, spektak sa, Ayiti Bèl Nanm, lè m gade gwo travay sa, se pa yon bagay ki fèt nan yon sèl jou, se yon bagay ki pran anpil tan, se yon bagay k ap rete dans l'histoire d'Haïti, k ap ede. Men ke, kisa n ap jwenn aprè? Ki kontinite a? Anfèt, èske nou pral gen yon tour, n ap jwenn spektak la tout kote, nan diferan vil, nan diferan eta kote nou ye Ozetazini, e menm o Kanada, an Frans, kote, tout kote ki gen dyaspora ayisyèn nan? E kisa nou ka jwenn antre spektak sa a e petèt ka gen yon lòt edisyon? Pa egzanp, kounye a li pli fasil pou nou atenn, anfèt, gran piblik lan pa rezo sosyo yo, avèk yon videyo, gen WhatsApp, gen tout bagay, kontrèman lontan, kote ke se lekòl, nan liv, nou te kab pou yon seri de bagay. Pa egzanp, kounye a la, Carole, nou gen dwa di n ap fè yon videyo, yon grann vwa konsa ki la, ki vivant, èske se posib? Lide nou se fè yon revèy kiltirèl nan kominote ayisyen nan dyaspora a, e an menm tan pou ke dyaspora a ale tankou m ta di yon tsunami sou Ayiti an. Donk, se pa yon spektak nou fè pour le plaisir de faire yon spektak, men yon spektak ki genyen tout yon estrikti ladan li. Paske spektak sa a, an menm tan, li pral kòm baz reprezantan ekonomikman de dyaspora pou nou soutni sa nou rele patrimwàn peyi a. E nou pa gen yon patrimwàn, nou gen anpil. Men fò nou kòmanse yon kote pou ke tout Ayisyen, jenerasyon k ap vin aprè an, ka pran la relèv travay ke mwen m kòmanse depi, m ta di, kwa, 14 an, oke, ke m ap defann kesyon patrimwàn nan, te gen lòt moun anvan m ki lantan mouri, ki remèt mwen papye yo. Donk, il fò ke nou kòmanse yon travay, nou pale plis, men nou pa pran aksyon. E lide Ayiti Bèl Nanm, se revèy ayisyen an. Se revèy nou tout kòm Ayisyen ki deyò peyi nou, ki pa ka rantre lakay nou, kote n ap di nou pa dakò avèk pozisyon sa a. Men si nou ret silansye, nou pa janm di anyen, n ap wè lòt bagay k ap fèt toujou, epi nou ka pa vin Ayisyen ankò. Pa menm kreyòl, nou p ap kreyòl ankò. Donk, se travay sa a ke nou menm, nou, sa fè nou di nou vle fè yon mouvman de réveil culturel. Ou konprann? E mouvman an, li pa ka avèk 10 grenn moun. Li pa ka avèk 20 atis. Se tout pèp ayisyen an. E relijyon pa antre ladan l. Paske se defann n ap defann peyi nou, n ap defann pitit pitit peyi an ki poko fèt lan pou li jwenn yon ale miyò lè tan pa l rive pou li fonksyone, ke li p ap pase, li p ap pale anpil jan m ap pale anpil lan la avèk des Ayisyen, paske l ap deja gen yon lòt fòmasyon. Non Non pa mwen se Linda Isabelle François Oba, koregraf ki patisipe nan konsepsyon e reyalizasyon spektak Ayiti Bèl Nanm. Kisa Ayiti Bèl Nanm ye pou mwen? Se yon rèl, se yon cri de cœur. Se yon rèl ki pou di, leve, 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 li pral jou. Fòk nou pare, fòk nou mete n prè, fòk nou mete n djougan pou peyi nou. Se tout sa ke w ap jwenn nan Ayiti Bèl Nanm. W ap retwouve, w ap rekonekte a tè ou, a tè Dayiti sa a. Ke w twazyèm jenerasyon, ke w premye jenerasyon, depi w gen san ayisyen nan venn ou, randevou kase 15 out. Lòt yo ki vle, lòt zanmi yo tou, ki vle vin dekouvri kisa Ayiti ye, randevou kase 15 out. Nan Adrienne Arts Center, downtown Miami, le 15 out, nan ZIF Opera Ballet. Mwen se Laurie Beauvoir Giraud e se yon gwo onè pou mwen fè pati mouvman Ayiti Bèl Nanm. Pou mwen, Ayiti Bèl Nanm se plis pase yon spektak. Se yon deklarasyon lanmou pou peyi nou. Se yon okazyon pou nou montre monn lan vrè vizaj Ayiti, yon peyi ki gen yon listwa ekstwòdinè, yon kilti rich, anpil talan, anpil kouraj, ak yon pèp ki toujou kanpe malgre tout defi li travèse. Se youn nan rezon ki fè mwen deside enplike m nan pwojè sa a. Mwen kwè li enpòtan anpil pou nou menm Ayisyen rakonte pwòp istwa pa nou, mete an valè eritaj nou, epi transmèt li bay jenerasyon k ap vini yo. Mwen vle pitit nou yo grandi avèk fyète pou idantite yo, epi konnen bote kilti yo. Nonm sa danse nan tèt mwen, nonm sa vin danse nan tèt mwen ah. Si w vle tande rès mizik sa, m ap tann nou tout 15 dawout nan yon spektak Ayiti Bèl Nanm. N ap mache avè w, men fòk ou djanm. Mwen se Farah Fils, poul kay la. M ap envite nou nan yon spektak k ap twòp pou tè, Ayiti Bèl Nanm. Ayiti Bèl Nanm. Vin an foul, vin an foul, vin an foul. Mwen se Katile Fuertes, m ap jwe nan spektak Ayiti Bèl Nanm antanke pèsonaj prensipal spektak la, La Femme Haïti. Spektak Ayiti Bèl Nanm ap jwe le 15 out 2026 nan Adriana Arts Center a 7 è PM. Kidonk n ap envite Ayisyen nan Miami e Ayisyen toupatou vin asiste spektak sa pou nou vin rekonekte avèk nanm nou. Vin asiste spektak sa pou nou vin rekonekte avèk sous nou. Vin asiste spektak sa pou nou vin rekonekte avèk rasin peyi nou, peyi Dayiti ki se peyi pa nou. N ap envite moun tout lòt kilti tou vin viv avèk nou nan sal sa, yon eksperyans kiltirèl ekstraòdinè le 15 out 2026 a 7 è PM nan Adriana Arts Center. N ap tann nou wi! Si nou panse m ap reve, di m ki lè li ye pou m sispann dòmi. Nous avons osé être libres. Osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Tè, dife, tanpèt, loray, dlo, tout ap chavire ansanm. Pral gon kouri. Ebyen si nou bezwen konn rezon kouri a, 15 out, Adrienne Arts Center. Enfant de la terre, femme d'Haïti, je suis Atoué. Atoué, esprit d'une ancienne révolte, messager des souffles enfouis. Oui, la société, randevou n ap kase, randevou kase, dimanch 15 daou 2026, nan Adrienne Arts Center, nan Miami, Florida, kote yon pakèt atis, sou direksyon Carole Demesmin, Paula Péan, Florence Jean-Louis Dupuy, Linda François, nou kase randevou pou n al onore manman nou, Ayiti. Yon sèl misyon, yon sèl fanm, Ayiti, yon sèl kongrè, Ayiti, yon sèl lanmou, Ayiti, yon sèl desizyon, Ayiti. Nou pral onore dimanch 15 daou avèk Ayiti Bèl Nanm. Ou genyen ankò yon lòt kesyon, un charmant jeune homme, on t'écoute. Bonswa tout moun e map di nou mèsi pou bèl show sa ke nou fè la e sa ki pral fèt la. Alò kesyon pam nan se ke pou kantite moun ke nou genyen nan kominote a vrèman pou kantite moun ki ta ka prezante m sipoze ke chwa sa se pat yon chwa ki te fasil, kijan nou ta rive pou nou fini pa moun pou nou di se moun sa yo ki prale prezante nan show a paske m sipoze ke ke se pa t yon chwa ki te fasil. Donk m ta renmen konnen. M te vle on casting eblouyisan pou show sa. M panse tou ke, en ce sens, Carole ede m tou, paske gen de chwa ke petèt m pa t ap fè, ke li ede m fè, e ki revele yo totalman judicieux. Men, on metteur en scène, se sibjektif. W ap kreye pèsonaj lan epi w wè kiyès ki pral ba w pèsonaj lan. Si w vle pèsonaj lan gen tèl dimansyon, epi ou fè yon fiksasyon sou yon aktè. E se konsa an jeneral sa pase avè m, kote mwen fè fiksasyon sou Tafa, m fè fiksasyon sou Elizabeth, m fè fiksasyon sou Jimmy Jean-Louis, e sou lòt moun. Epi Carole tou te gen de lide, lè lide nou yo rankontre, li bay casting d'exception sa. Madame Maryse Jumelle, la documentariste, elle est avec nous ce soir et elle va faire un commentaire. Maryse, on t'écoute. Quel beau plateau! Les femmes haïtiennes! Anfen, bon. E, well, lè Florence ap pale, mwen wè espektak lan deja. Bon, m kwè ke nou di twòp. Mwen kwè ke jan de espektak sa yo, jan d'aktivite sa yo trè enpòtan ces jours-ci pou moun yo, pou nou konnen ke efektivman n ap pral gon lòt peyi. Mèsi, Marie. Donk, mwen kwè ke, bon, mwen kwè ke nou di tout bagay, nou menm pale twòp, nou menm bay twòp enfòmasyon sou spektak lan. Dènye bagay m ap di, n ap tann tout moun le 15 out pou vin wè kisa nou menm nou gen lan trip nou, nou gen lan nanm nou, paske se nou ki pou rakonte istwa nou, e se nou konn ki mo pou nou bay egzakteman pou moun yo konprann istwa lan byen. Donk, n ap tann tout moun. Ayiti Bèl Nanm pral depoze. Merci Marie, merci beaucoup. Alors, je remercie tous ceux qui nous ont honorés de leur présence ce soir-là. Compliment encore à ces femmes haïtiennes solides, chaque monde dans un domaine différent, c'est extraordinaire. Eh bien, je pense que tout a été dit. J'aimerais un mot de la fin, mais bon, jan nou menm Ayisyen, nou pa mot de la fin, nou fè yon gwo rale. Et quelques mots rapidement. Je veux donner le mot de la fin, c'est que nou la pou nou ede moun yo pou yo achte tikè yo. Paske gen anpil moun ki pa fò nan teknoloji a, donk yo toujou rele mwen menm avèk Quincy. Nimewo yo nou, se de nimewo piblik ke yo ye. 954 257 49 19, se nimewo pa m. Nou gen dwa voye yon ti texto ban mwen, nou di, "Eh, Tani, je veux acheter un ticket, comment je peux faire?" Gen moun ki voye Zelle pou mwen, m oblije peye l sou kat de kredi, m voye kòb lan ba. So, gon pwosesis pou nou fè bagay yo. M gen email adrès nou, nou konnen ke yo renmen gen kat fizik la. Jan Quincy di, n ap nan biwo nou, n ap enprime kat yo pou yo, pou yo sa gen kat fizik la nan men yo, paske li trè enpòtan pou nou vini sipòte espektak sa. M pa konnen si n ap gen yon lòt chans ankò pou nou gen tout pleyad d'atis sa yo sou menm platfòm. Petèt pwochèn fwa n ap fè l, n ap oblije gen d'autres artistes. Men pou le moman, nou menm nan dyaspora, spesyalman dans le sud de la Floride, nou gen yon opòtinite pou nou vin wè yon show de envergure sa, m panse ke pi bonè se granm maten, kòmanse pran tikè nou, nou pa gen anpil jou, gen plizyè pri, c'est à la portée de toutes les bourses. Alors, rele nou, ankò le numéro c'est le 954 257 49 19 pou nou vini, pou nou ede nou, si nou pa ka achte tikè yo, achte tikè yo le plus vite que possible. Kreyòl pale, kreyòl konprann. N ap tann. Bonswa. The Caribbean heartbeat of South Florida just got stronger. Island TV is now everywhere in Broward and Dade counties. Find us on Comcast Xfinity Channel 1093. We are on Comcast Xfinity Channel 1093. Island TV. We are the Caribbean.